Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki rantre lakay ou. Mwen pap janm sispann di mèsi pou sipò ak ankourajman pou platfòm sa kap bay enfòmasyon kap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Pandan mwen Gine, mwen tou pran avyon mwen antre nan peyi Etyopi. Mwen pral ba nou kèk detay e eksplike nou kisa kap pase nan peyi aktyèlman la. Etyopi se yon eta de kòn de Lafrik ki genyen Somali, Djibouti, Etyopi, Eritre. Li se dezyèm peyi ki gen plis moun apre Nijerya, epi se dezyèm peyi ki pi gwo nan kesyon sipèfisi. Kapital yo se Adi Abeba epi se kapital ki pi elve nan mond lan epi premye an Afrik. Etyopi se yon sosyete layik. Apre Ameni, se li menm ki se dezyèm pi ansyen nasyon kretyen nan mond lan. Yon tyè nan popilasyon an se mizilman. An 1942, Etyopi siyen nan deklarasyon ONU epi vini 51èm eta manm fondatè ONU. Adi Abeba se syèj Komisyon Ekonomik pou Lafrik ki se kapital Etyopi. Sig li se CEA. Epi Inyon Afrikèn. Epi pandan jou sa yo la, sanble gen yon gwo pwoblèm k ap pase nan peyi Etyopi. Se kisa ke l ye? Gen yon gè antre 3 pwovens, Afar, Amara, epi Tigre. Epi otorite lokal yo, sòlda rebèl yo prèske pran majorite tèritwa nan sektè sa. Anpil kout bal chante, anpil kay boule, anpil moun mouri. E rezon prensipal mouvman mesye sa yo, yo rele tèt yo rebèl, men nou menm nan peyi nou, yo te ka rele yo bandi, se move gouvènans pa otorite etyopyen yo. Sa vle di, ou menm k ap koute emisyon sa la, pwoblèm move gouvènans, lè mesye yo pa ka dirije peyi, lè w wè pèp leve, mesye yo leve kanpe a, sa se pa sèlman nan peyi nou li ye, se nan lemonn sa ap pase. Premye minis peyi a fè konnen rebèl yo gen 2 chwa, remèt zam oubyen yo mouri. Lafrans, Etazini, Almay, Wayòm Ini chita, yo mande pou gon negosyasyon antre Leta e rebèl yo. Ni Leta, ni rebèl yo, yo pa okipe youn nan gran peyi sa yo. Tèlman bagay la fè Etazini wont, li fè Almay wont, Etazini gentan mete sanksyon ki agrave sitiyasyon imanitè moun Etyopi yo. Bagay la pa bon menm, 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 menm an Afrik. Sa ke m konprann, se pa tout ti peyi ki dakò obeyi ak gwo peyi yo. Paske Etazini, sa l mande, li pa mande pou l al goumen avèk mesye yo non, li mande pou genyen yon antant antre mesye rebèl yo epi gouvènman. Dèske gouvènman an pa okipe grann pwisans yo, grann pwisans yo mete sanksyon ekonomi sou peyi a. Abiy Ahmed jire sou vi l, l ap metrize tout nèg ki gen zam nan peyi a. E mesye yo menm fè konnen yo prè pou yo batay avèk Leta pou pèp la kapab jwenn yon pi bon kondisyon pou yo viv, pou yo manje, pou yo gen travay, epi pou peyi a kapab devlope. Infolang li la, n ap swiv avèk enterè sa k ap pase nan peyi Etyopi, epi nenpòt update ki genyen, m ap vini avèk enfòmasyon pou nou. Pa bliye like, kòmante, pataje, epi abòne si w potko fè sa. Infolang, Information Languages, Languages.